Bondye beni w maten an, gras Bondye avè w. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E kèlkeswa kote w te kab tande nou maten an nan mond lan, nou salye w nan non presye Jezi Sovè nou an ki gen tout pouvwa. Maten an nou santi Lesenyè ap repwoche pèp li an. Èske se pa paske yo bliye l? Èske se pa paske yo manke gen krentif pou li? Ebyen, nou vle pataje ansanm avèk ou yon grenn vèsè. Nou twouve li nan Detewonòm 6, vèsè 12. Epi n ap li vèsè 13 la osi. E nou di w, fè kè w kontan, paske Bondye w la vivan, li pa mouri, li p ap janm dòmi, li wè tout bagay. Menm si lemonn antye boulvèse, menm si tèt lemonn antye cho, men tèt Bondye rete an plas. Ebyen, nou li pou ou, se nan Detewonòm 6, vèsè 12 a 13. Ebyen, nou li pawòl la, se nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Fèt atansyon pou nou pa bliye Senyè a, li menm ki fè nou sòti nan peyi Lejip kote nou te esklav la. Se pou Senyè a, Bondye nou an ase pou nou gen krentif. Se li menm ase pou nou sèvi. Se li sèlman pou nou pran pou sèman. Ke gras Bondye kouvri nou maten an. E ke Bondye beni pòsyon ekriti sa. Ou menm ki, m pa konnen nan ki andwa ke w ap tande nou maten an, e nou pa konn ki lè ou pral tande nou. Men sèl sa nou di w, pandan tout bagay fèmen, pandan tout moun pye anwo tèt anba, pandan tout moun boulvèse, men veye pou pa bliye Senyè a, li menm ki te fè w sòti nan peyi Lejip, li menm ki te fè w sòti nan esklavaj. Ebyen, veye pou pa bliye Senyè a maten an. Ebyen, Bondye ap repwoche kèk moun, m santi Lesenyè ap repwoche kèk moun maten an. Il semblerait ke gen anpil moun ki bliye Bondye, ki pèdi krentif yo te genyen pou Bondye. Ebyen, Lesenyè ap repwoche w maten an. L ap di w, l ap di w, veye pou pa bliye Bondye. Paske si w bliye Bondye, ou ka fè nenpòt sa w vle. Ou ka ale kote w vle. Menm si legliz fèmen, ou ka pa al legliz, men ou gen dwa vin pa kretyen ankò. Ebyen maten, èske ou pa yonn nan moun sa yo? Èske ou pa yonn nan moun ki bliye Bondye? Analize w, analize w ou menm menm. Gen de kesyon ke yo poze w, ou kapab reponn tèt ou ou menm menm. Èske ou pa yon moun ki bliye Bondye? Bondye ap di, fèt atansyon pou pa bliye Senyè a. Li menm ki te fè sòti nan peyi Lejip, kote nou te esklav, li menm ki te fè w sòti nan peche, li menm ki te fè w sòti nan de madanm, li menm ki te fè w sòti nan rayi moun, li menm ki te fè w sòti nan pale mal, li menm ki te fè w sòti nan ipokrit. Èske w pa bliye sa Senyè a te fè pou ou maten an? Ebyen, remèsye Lesenyè paske l gran nan lavi w. Li menm ki panse avè w, pa gen moun non ki ka fè anyen pou ou, sèlman li menm. Paske li di ke se li menm sèlman pou nou gen krentif. Depi w gen krentif pou Bondye, depi w fè sa l mande w fè, pa gen anyen l p ap fè pou ou. Èske w pa wè Bondye merite pou n sèvi l, pou n gen krentif pou li, pou sèlman li menm pou n adore? Èske w pa santi vrèman lemonn antye, malgre yo boulvèse, men yo gon bagay yo manke? Kisa l ye menm? Ebyen, yo pa chèche fas Bondye. Yo menm, Bondye menm sa a ki te fè yo sòti nan esklavaj, Bondye ki te retire nan fon labou kote yo te ye, ebyen, yo inyore moun sa a n ap pale de li a. Ebyen, yo gen pwoblèm. Yo santi menm yo wont pou yo ta rele Bondye sa a. Paske yo ba l do. Paske yo di Bondye pa ka fè anyen pou yo. E ou menm, kisa w ap di maten an? Nou beni non Lesenyè pou chak moun ki pral tande ti kout pawòl sa maten an. Ke Bondye fè gras. Ke Bondye fè w sonje. Paske l di fèt atansyon pou w pa bliye. Ebyen, si w te nan wout pou w te bliye, ke Bondye fè w sonje maten an. Kote yo te soti avè w, kiyès ou te ye, kiyès moun ou te ye, kòman w te rele. Men Bondye chanje non w, Bondye chanje w atitid, Bondye chanje w mantalite w. Ebyen, Bondye ap di w maten an, veye pou w pa bliye, fèt atansyon, paske w te esklavaj, ou te esklav dyab, ou te esklav satanik. Ebyen, Bondye pirifye w, li lave w, li netwaye w, li mete w sou de pye w ankò. Kounye a, w ap chante, w ap pale pou li. Men veye pou w pa bliye Bondye. Veye pou w pa bliye kote l te pran w. Ke le Senyè beni w maten an. Ke le Senyè fè gras, paske li se yon Dye de gras. Li p ap janm kite w, li p ap janm abandone w. Li di li lan kòlè, li rich an bonte. Si w pa vle pèdi opòtinite a, retounen lakay Bondye e pa bliye kote Bondye te pran w. Ke le Senyè beni w maten an.